Bonjou fanatik Rocky TV 74 yo, e depi nou tande vwa sa, se reyalizatè Rock Saint Ilma ki akonpanye avèk Rocky TV 74. Ebyen maten an nou leve nan vil Wanament, ebyen jodi an ki se lendi 20 novanm 2023, ebyen se konsa ke Wanament leve pou maten an. Ebyen ou kapab gade wè e Wanament leve san okenn pwoblèm ankò, san okenn difikilte pou jodi lendi 20 novanm 2023. Si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn tout videyo ke n ap lage yo. Ebyen nan moman sa ke aktyèlman la nou ladwàn, ebyen se konsa sitiyasyon an ye nan moman sa ke n ap pale avèk ou an. Tout machann yo, yo leve sou aktivite yo, ebyen la nou ladwàn, ebyen tou pre e baryè e pou antre nan fwontyè a. Ebyen nan moman sa ke e moun yo yo menm kòm abitid la toujou genyen yon mache e pou yo kapab vann. Ebyen se konsa la yo toujou leve yo ap vann la a, ou kapab gade tout moun leve sou aktivite yo, sa k ap vann dlo, sa k ap vann e diri, sa k ap vann tout bagay nèt. Ebyen se konsa sa ye pou maten an la san oken pwoblèm. Ebyen pèp la leve yo ap vann yo sou aktivite yo. Ebyen se konsa pèp la leve. Li pa nan kanpe paske yo gen lekòl pou yo peye e yo genyen aktivite pou yo fè. Ebyen nan moman sa ke n ap pale a tout pèp la leve yo kòmanse ap vann machandiz a yo pou yo kapab wè pou kòman yo ka regle afè pèsonèl yo. Ebyen nan moman sa ke n ap pale avè w la tou, nou gen pou nou rive nan fwontyè a pou nou kapab wè kòman pon an leve e kòman tou aktivite yo ye. Ebyen tout sa w ap gade la, pèp ayisyen yo menm nan Wanament, yo toujou pwè, yo ap leve sou aktivite yo. Ebyen an nou swiv ansanm avèk Walky TV 74 kòman Wanament leve pou jodi lendi 30 novanm 2023. Ebyen, Wanament li menm li leve san oken difikilte, san oken pwoblèm. Ebyen, malgre lapli a li menm li t ap tonbe depi yè, ebyen sa pa pwoblèm pou moun yo leve maten an pou yo kapab al reprann aktivite pèsonèl yo. Ebyen, se konsa ke pou jounen jodi lendi a ye. Ebyen, ou menm ki poko abòne avèk chanèl Walky TV 74 la, abòne pou kapab jwenn tout videyo ke n ap lage. Ebyen, paske nou konnen ke se nou menm ki la ki pou ap montre w kòman Wanament leve pou chak jou. Ebyen, maten an, se konsa li leve, ou kapab wè tout machann yo deja sou aktivite yo, sa k ap vann, sa k ap pwomennen, sa ki chita. Ebyen, tout leve byen bèl e byen prezan pou yo kapab regle afè pèsonèl yo. Ebyen la, ou pral gade pou wè ke nou devan baryè a, ebyen devan baryè a li menm se la ke pou antre, apre sa pou kapab rive devan fwontyè a. Ebyen nan moman la, baryè a toujou rete fème, ebyen se moun ki konsène ki pase. Ebyen nou pral rive devan e baryè fwontyè a, nou kòmanse ap avanse pou nou kapab wè kòman baryè a leve pou maten an. Ebyen, nou rive devan baryè a, nou kapab wè baryè ayisyen an li menm, li toujou fèmen. Ebyen, baryè a toujou anba kòd, plizyè kadna ladan. Ebyen, ou kapab wè tou, li gen plizyè kadna e anplis, li toujou rete fèmen. Baryè ki ouvri, se lòt ti baryè a. Ebyen, nou pral gade pou dominiken li menm. Dominiken li menm ki toujou ouvri baryè l byen laj, ebyen, pou l kapab resevwa e moun ki pral achte e sa k pral soti tou. Ebyen, se konsa maten an leve, ebyen, ou kapab wè baryè dominiken an li menm, li ouvri byen laj, yo pa gen okenn difikilte, okenn pwoblèm. Men polis yo toujou stil ap fouye chak bagay k ap pase. Ebyen, ou ap gade la, se polisye yo yo menm ki toujou ap gade kisa e pèp la pote, si yo pa pote machandiz ki soti Sendomeng. Ebyen, nan moman sa a, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne pou w kapab jwenn tout videyo ke n ap lage. Se zanmi w e reyalizatè Rock Saint Ilma ki akonpanye Rocky TV 74. Ebyen, se konsa ou kapab wè chèf yo yo menm, yo toujou ap fouye e tout bagay nèt pou yo kapab wè e si Ayisyen pa pote pwodui dominiken. Ebyen, ou kapab wè la, se konsa sa ye pou jodi lendi 20 novanm 2023. Ebyen, se konsa, se reyalizatè w, Rock Saint Ilma, ki la, ki pou montre w kòman Wanament leve maten an. Ebyen, nan moman sa, se konsa. E abòne avèk chanèl la, pou w kapab jwenn tout videyo ke n ap lage. Mèsi.